mouda pi chè. 600 pou tou mouda, non, sa fè 900. 900 sa fè wi. Ok. Si w bezwen konyen nan tou mouda a sèlman, w ap peye sèlman 600. Si w bezwen tou koko a sèlman 300. Rele Nice B kounye a guys pou nou pran spesyal Nowèl la la. Se le Noël. Rele Nice B pou nou gentan pran spesyal la byen rapid. Likidasyon pa dire. 300 dola pou yon grenn kraze depi w fin voye konyen an fini. 500 dola ou 400 dola sa pral depan kondisyon pou l dòmi ansanm avè w. 900 dola si w ap konyen l nan tou mouda e tou koko. 600 dola pou sèlman tou mouda a. Sa w tande a la, èske w fè zonyon Nice B? Non, m pa souse tou bouda tati. Si yo ap souse tou bouda m pa gen pwoblèm. M p ap souse tou bouda non. Ok. Guys, li pa fè zonyon. Sa vle di ti mesye k renmen zonyon yo, Nice B p ap ka ban nou zonyon. Ann ale guys, ann ale guys, ann ale guys, ann ale guys. Rele Nice B kounya. Bouzen bay nimewo telefòn ou an bebe. Nimewo telefòn nan se 829 560 69 03. 829 560 69 03. Guys rele bouzen an pou nou gentan pran spesyal la likidasyon pa dire se le Noël likidasyon pa dire rele Nice B kounya guys yon grenn konyen wap voye yon sèl fwa byen rapid sot tande a la ou ka pran 30 minit 40 minit wap konyenl pou 300 dola si wap dòmi ansanm avèl pandan sware a wap gen aksè pou konyen plizyè fwa 500 dola sa depan l ka baw yon discount pou 400. Si w bezwen konyen l nan tou mouda se 600 dola tou mouda. Ann ale guys, Yes, tou mouda a 600 dola. Ou fè ti bèf, ou souse boul grenn? Yes, m souse bwa wi. Si nèg la bezwen pou m souse bwa l sèlman l ap bay 150 dola. 150 dola guys ap ba w ti bèf jiskaske l voye, pa vre? Egzakteman. Imedyatman l voye nan bouch. Si m ap souse bwa a nèg la, l voye nan bouch mwen, l ap bay 200 dola. Fò peye pou djòl mwen. Guys, make sure voye deyò pou 150. Si w voye anndan bouch li, 200 dola. Likidasyon pa dire guys. Se le Noël. Gentan sekwe kò nou, gentan chifonnen kò nou. Bay nimewo a bouzen. 829 560 69 03. Rebay li ankò bouzen. 829 560 69 03 829 560 69 03. Nimewo Sendomeng yo a se rele m. Nimewo Sendomeng k ap rele w. Oh, w pa konyen a nèg Sendomeng? Men si w konyen pou 300, l ka ba w 18 mil pèso, 3 fwa 6, 18. Ah! Bay kòb la 62. Nèg Sendomeng sa yo pa gen kòb vre, pale y ap fè moun pale. Y ap ba moun 3000 pèso, fè bòbòt moun fè yo mal. 3000 pèso, l pa menm 100 dola non. 100 dola se 6000 pèso. 50 dola wi li ye. 50 dola pou yo wè bòbòt la, ou kwè w bay wè l pou 50. Nèg Sendomeng, nèg Sendomeng pa gen zèl. Oh. Nèg Sendomeng pa gen zèl. Waw, sa vle di, oh, sa vle di ou pa kon, menm ke yo gen 3, 18 mil pèso ou p ap pran l nan men yo? Non. Yo p ap genyen l vre Tati, yo p ap genyen l vre. Nèg Sendomeng pral fè 10. Pou 3000 pèso. Y ap bezwen konyen m pou 3000 pèso, pou 4000 pèso, men m p ap konyen pou. 3000 pèso se 50, oh, 3000 pèso 50 dola, donk ka konyen pou 50 dola. Non, sa pa fè sans. E pou kòb sa yo pral vle pou yo konyen m, m p ap ka bay konyen m pou ti kal kòb sa. Non. Guys, nèg Sendomeng pa ladan l, moun Etazini, rele Nice B. Rele Nice B guys, yon konyen pou 300 dola nan tou koko, tou mouda 600. Si w ap konyen ni tou mouda ni tou koko pou foure zozo agoch, adwat, vire l pa la mantekyèl, Auguste di tap bloum, kaka! W ap peye 900 dola. Si w bezwen li souse zozo 150 dola pou voye deyò. Si w ap voye nan bouch li, pou w ap sal bouch li, sal tounen l, sal zye l a dechay la 200 dola. Rele Nice B kounya. Bouzen bay nimewo telefòn ou. Genlè gon kliyan k rele. Mon cheri doudou ou Ayiti, bon Ayiti pa gen zèl pa gen cash app, kòman wap fè konyen? Bon konn sa Ayiti. Oh ou pa gen, bon Ayiti ou ye a. Non si lap voye l, fèl voye l pou ou nan Caribe Express. Fò transfè. Oh yap voye fo, yap voye fo kòb ban mwen wi tati. M pa. Non lè w fin pran kòb la wap bay wè bòbòt la. Ah mwen pral fèm peye machin la pou granmesi e pa vre non. Oh lè w al nan biwo transfè a, transfè a pa bon? Kounya m pa ale. Depi moun nan pa gen zèl li pap ka achte koko. Oh lòt, sa vle di lontan lè w rive epi tou moun nan pa voye kòb la vre? Lontan yo konn fè m al nan biwo fè m kanpe epi plen yon pakèt moun tann moun epi epi yo pa voye kòb la vre non. Kounya yo pa fè m sa. Sa se mechanste. Non sa pa bon timoun. Sa e mechanste. Sa e bagay lè m te ti bouzen. Epi tou gentan moutre koko wi pou granmesi. M gentan moutre koko apre sa lè m ap rele yo m pa janm jwenn yo. Koulye w te gentan bat laponyèt ou voye? M voye wi. Men kaka. Ooh ala de twal kaka. M voye tou wi, e pa sèl yo k voye tati. Fò m voye tou. Men si yo fè w voye, fò w ta peye yo wi Nice B oubyen ou ta fè yon discount. Anben si yo pa vle m voye m pap voye. Men Tati gen de vakabon kap fè alsiz nan tou zòrèy ou pa Desti m pa wè w non tou desann. Ah ben ok bon m al pran w. Oh ok. Ou kwè yo di lòtrejou tap peye vakabon pou souse tou mouda w. A yon pil kòb ou te genyen. Avwa m tap peye yon vakabon pou m souse tou mouda m pat jwenn. Yo te di m m pat jwenn. Bon men vakabon Sendomeng yo pa bezwen kòb. Alo. Kiki live la kòmanse? Kapital m ye wi. On semèn pou m fè avè w 1500. Sa son spesyal wi. Hein? Wi wap fè deposit 500 dola. Lè w fini wap bay 1000 dola. Sa kap fè bri sa? Oh oh. Kisa? Zelle la? Non Zelle la pa sou nimewo sa. Map voye nimewo la ba w. Alo? Alo? Ben ok lè m fin nan live la map Alo wi kap rele m la. Ok. On semèn wap fè avè li? Wi, on semèn wi. Ok. Men w fè madivin? M fè madivin tou wi. Tout bagay nèt. Konbyen kòb madivin nan bay kon patnè k di li bezwen pè madivin pou l pase on nwit? Madivin nan? Li pa anpil kòb non. Konbyen kòb ou fè madivin nan? 400 dola. Oh 400 dola pou kreke, pran lang, fè kaka, fè chawony? Kreke sèlman, wi cheri. Kòman kreke sèlman? Sa vle di ou pa pran lang a fanm nan? Gen fanm ki pa renmen bwose dan yo Tati. Oh. Ok, sa vle di w ap jis kreke, fwote krèk. Ann ale guys. M bezwen 2 fanm pou m met nan bouzen la wi. Oh paske demand yo anpil, e pa manti non fen dane se moman chalè, se moman biznis lan mache anpil. E lòt medam m gen yo, yo pa souse koulout nèg yo byen, mesye yo ap plede banm pwoblèm pou sa. Bon pitit leswa pa fèm met cheve nan tèt mwen m vin souse yo pou ou. M tap met yon cheve m tap vin m tap retire mwen m tap retire bab la oh m tap byen souse. Medam sa yo pa konn souse. Didi Money kòman w ye? Men e nan nwit pou ta konyen a vakabon nan fè nwa, mwen m tap pase pa anba m souse zozo pou ou. Hein? Yeah, m te ka fè sa pou ou. M t ap retire bab la, m met on cheve la, m met on gran lis. Ou pa t ap konn si se mwen. M gagari boul grenn yo la, pitit m byen souse zozo a la fè vakabon byen voye anndan gòj mwen. Oh, m t ap byen souse. Bon, vakabon ki di m konsa on fanm gafonyen l nan zozo, yo pa fè m byen, y ap fè m pèdi Oh non, gen nan medam yo pa konn souse k ap pede fwote dan yo nan zozo. Dan w pa sipoze antre nan zozo a. Zozo a sipoze ale dwat nan lang ou, l tonbe nan lalwèt ou kou! Pou souse zozo a byen souse. Sa sa ye la, kisa k gen la Nice B wap fè aktyalite toujou? Oh likidasyon wi bestie Nice B gen la, si w bezwen konyen Nice B nan tou mouda 600 dola, w bezwen konyen l nan tou koko 300, ou bezwen dòmi ansanm avè l 500, l ap fè madivin pou 400, sa vle di l gon likidasyon la, ou bezwen koko a nan video call pou w fè l voye avèk vibratè bay tèt li dwèt 50 dola. On spesyal map bal la wi map bal bagay sa yo twòp pou mwen mezanmi ooh Bondye male male besti. Kisa? Non m pa kapab non. Non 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 bagay sa ap fè tèt mwen vire pitit masisi. Non son spesyal li genyen wi besti l gon spesyal pou Noël la la. Ooh men sa m mele nan bagay spesyal Nice B mezanmi m pa ka nan bagay sa yo. E pa pou nan spesyal la pou vakabon wi masisi wi epi. Non masisi m met kòm deyò sòm m kite w avè marketing sniper. Oh non mwen mande pou ale m ale cheri oh bonè konsa bet Al jwe non tati. Ann ale guys ann ale guys fòk chèche yon lòt moun. Bèt la konn sa nan twòp voksal.